Lage premye son an, lè w fin lage l w ap tounen sou mwen. Avan n lage dezyèm son an, m pral envite nou tande, se Magalie Habitant k anrejistre misye. M pral envite nou tande diskisyon Magalie te genyen avèk Dickson sou telefòn tou lè 2 moun sa yo, men Dickson pa t konnen se Magalie t ap anrejistre l. E ban m pèmèt nou tande son sa. M al chache enfòmasyon 2040 bia m pa ka jwenn. Poukisa w mande m poukisa e ou m poze kesyon sa? Sa k fè w di m sa? Poukisa w di m, poukisa w di m e ou m poze kesyon an? Sa k fè w di sa? An m di w, w annik rele m, pa gen enfòmasyon w ban m nan k manti. Ok. Sa m di w la e verite? Yeah, e mwen ki te sou teren an. An e ou k t ale a? Bon wè, bon m pa menm konn si se ou menm menm. Ou wè gen pwoblèm Dickson m pa menm konn si se ou. Tou senpleman yo di m Jil voye di moun, m pa menm konn si se ou menm. 100 goud depi atè, de men vid, yon vye motosiklèt, dlo. Ou te pale a Izo vre? Non, m pa pale a Izo. Kiyès ki pale a Izo? Gen lòt gran frè a k pale a Izo. Ki gran frè kiyès? M fè twazyèm nan nèt, men m pa fè anba a. Ou fè Ti Lapli. Yeah, m fè Chris. Ou fè Chris. M fè Babè. Ou fè Barbecue. Yeah. Gade wè, m pa menm konn si se ou menm menm. Yo ban m enfòmasyon an jan li a. Bon wè m pa menm konn si se ou menm menm. Bon kisa Jil ba ou an retou? Anyen. Maten an m a yon nèg m ap pale, nèg la di m konsa, Yo men Dickson wè nèg yo m ap sèvi avè w. Yon nèg ki di m yon bagay montre m p ap montre l, bon zanmi m, li di m p ap montre l, e avè w nèg yo m ap sèvi. Misye di m ou konn sa k fè m. Nèg yo p ap sèvi avè w nou pral goumen anfas nèg yo. Harrison Ernest rele m yè swa l pale avè m. Gon bagay k ap fèt la e mwen l voye kòm reprezante l ban m montre w. Mwen menm m gen 2 pitit. Si m te vle sot anlè a 2 milyon goud m t ap soti avè l. Pou respè pa m, m pa manje lajan sa yo kòlèg. Harrison di m ou pa respekte moun tou. Pa ka di l w ap rele l ou pa janm rele l. Pa gen benyen kache lonbrik non. Si nou tande konvèsasyon an byen ant Magalie Habitant avèk Dickson Oreste, Dickson mouri. Dickson di byen se Gérard Gilles ki voye l. Al, se sa l ap konfime bay Magalie. E sa fè Magalie ap plede di l gen prèv, li gen prèv la. Bon, kounye a Gérard Gilles gen pou l defann tèt li. Men li klè la sou son sa, se moun ki mouri an, li di se Gilles ki voye l. E nou sonje Babekyou te pale pawòl sa semèn pase. Gilles fè silans, li pa janm di anyen sou dosye sa. Bon, m konprann li tou. Men ke kounye a son sa li nan lari, paske se son an pran lari, e Gilles pral gen pou l bay esplikasyon a peyi a. Kijan l fè te voye Dickson kot Babekyou, kot Ti Lapli avèk kote Izo. E non Gilles site la. E moun ki mouri a site non Gilles. Gon dezyèm son, Magalie Habitant k al rele chofè Gilles pou fè l esplikasyon. Ban m pèmèt nou tande dezyèm nan. Epi n ap tounen apre. Prezidan Jules konfime 100 pou 100 verite. Nou pa la, li voye moun kote Izo, li pa la Izo, li pa la Ti Lapli, li pa la avèk Chris. Gon ti jèn jan nan Dèlma 42, yo voye kot Babekyou. Ou wè, ou wè boule, yes, m siyen dèyè sa. Kisa? Se CP osnon Jules? Jules. Paga si e Jules sa manti. Mwen gen prèv. Wi Junior m gen prèv. Junior, je jure devant Dieu. Junior yo fout mwen 10 bal. Mwen gen prèv. Bon, m pa avanse. Si w di sa. Junior kem mande Bondye yo fout mwen 10 bal m gen prèv. Prèv a la men. M gen prèv a la men. A ben nèg isi pa ka sèvi avè yo. M gen prèv a la men. Epi peryòd. Mwen gen prèv a la men. E mwen k rele Magalie Habitant. A ben, m pral pale a misye. E mwen k rele Magalie Habitant, m gen prèv. M pral pale a misye. E mwen k rele Magalie Habitant, m gen prèv. Prèv a la men. Dakò, dakò. E mwen k rele Magalie Habitant. Batay li ye. Batay li ye. Batay li ye. Ou tande, nèg isit moun pa ka sèvi avè yo? Sa se. Se chofè Gérard Gilles. Lè Magalie fin pale a Dickson nan, li gen bagay nan men l, epi l ap bay chofè Gilles la presyon ki di se CPT a ki te voye misye, se pa t Gilles. Magalie sèmante, l di non, se pa CPT a, se misye, se Gilles pou kò l, paske li gen prèv. E